Nou salye w e nou di w byenvini nan emisyon Gratitid pou jodi a. Se yon plezi pou nou pote emisyon pa w la pou ou. Non pa m se Augustin Rolex e jodi a ankò n ap pote pou ou yon gratitid ki diferan. Sètènman, e nou vle ke w konnen ke chak jou gen bagay, se bon bagay ki rive nan lavi w. Men tèlman genyen e de wo e de ba, eben bon bagay sa yo pase anndan ti detay yo. Donk, sa pèmèt ke anpil fwa nou pa remake bon bagay ki pase nan lavi nou. Men nou vle w konprann e nou vle w konnen ke bon bagay yo, yo dwe fè efè sou lavi w pou kapab transfòme w e avanse. Jodi a, nou pral debat yon sijè ki ase enteresan, men byen avan ke nou antre danble nan emisyon nou pou jodi a, nou pral priye Bondye. Papa nou ki anwo nan syèl yo, nou di w mèsi e nou rekonesan anvè w paske w se Bondye, ou mèvèye, ou kapab, ou mizèrikòdye, ou konpatisan, ou lan a la kolè e ou rich an bonte. Mèsi paske w deja pran plas ou nan espas sa a, e mèsi paske w deja antre lakay zanmi telespektatè nou yo, oditè nou yo, ki non sèlman ap tande e ki ap gade emisyon sa a. Pèmèt ke chak sa ki va di e chak sa ki va fèt, Senyè Dye, atravè moman sa a, p ap jis tande, men se de bagay k ap antre e ki ap pote chanjman nan lavi chak moun sa yo. Pèmèt ke, Senyè Dye, emisyon sa kapab yon benediksyon pou chak grenn moun ki tande l, e pou menm nou menm, Senyè Dye, ki pote emisyon sa a. Avèk nou pandan moman sa a, se priyè nou, o non de Jezi. Amèn. Mèsi paske w konekte nou. Nou pral pran premye poz la pou nou kapab pote pou ou ribrik nou pou jodi a. Mèsi paske w konekte nou jodi a. E moman an rive pou nou pote pou ou mo gratitid nou pou jodi a. Mo gratitid nou pou jodi a, se pa yon senp mo, men se yon mo ki solanèl, ki se respè. Respè se yon santiman ki pwofon. Li tradui pozisyon w kote w wè klèman valè lakay yon moun oswa yon sitiyasyon epi ou ba li enpòtans ke li merite. Lè w di ou gen respè pou yon moun, se lòske ou apresye valè lakay moun sa a, desizyon li, kouraj li, bonte li. Ou apresye moun nan pou sa li ye e pou sa li fè. Se yon fason pou ou di ke ou wè efò moun nan. Ou wè entansyon ki travèse lakay li de manyè pozitif e ou wè bonte ak kalite ki lakay li. Respè, se lòske ou rekonesan pou pozisyon yon moun oswa pou eksperyans yo. Ou gen respè pou petèt pou yon granmoun, petèt pou lanati. Donk sa montre ke ou bay grandè yo respè. Respè pi pwofon, pi entelijan e pi enpòtan. Li di w ke ou pa sèlman wè rekòt la nan benediksyon an, men ou wè rasin nan ak kote e benediksyon an sòti a. Donk, ak tout sa ke ki pote nan respè a. Donk, lòske ou di ke ou gen respè pou yon moun, se pa jis ou jis akomode ou avèk moun sa a, men ou wè lakay moun sa a valè, ou wè jan w renmen l, jan w apresye l, e tout dimansyon ke lakay moun sa a. Donk, sa a se te mo gratitid nou pou jodi a, ki se respè. Ou toujou konekte emisyon pa w la, Gratitid, se yon plezi pou ke nou pote emisyon sa a pou ou chak fwa nou gen chans pou fè sa. Donk, jodi a ankò, nou genyen posiblite pou nou envite zanmi nou, frè nou, pastè Yves Norvil Pic. oubyen apot Yvenor Vilpi, ki se pastè prensipal nan legliz ACRD, Assemblée des Citoyens du Royaume de Dieu. Jodi a, nou pral debat sou yon sijè ke anpil moun toujou ap pale, men nou pral antre nan ti detay sou fòm e fon e avèk pastè Vilpi, nou pral pale de lasèn. Ki jan de moun ki ka pran lasèn? Èske granmoun oubyen timoun pran lasèn? Èske moun ki pa konvèti ka pran lasèn? Sètènman, nou p ap gen tan pou nou pran tout detay yo jodi a, men nou pral pran lesansyèl e si posib, nan yon lòt emisyon n ap genyen pou n ale, si toutfwa sa enterese w, ou ka toujou ekri nou nan nimewo ki ap pase anba ekran la pou di nou kisa w panse de sijè sa a. Ban nou temwanyaj pa w e nan nimewo ki ap pase anba ekran yo, epi fè nou konnen kòman emisyon sa a li rive sou ou, pote temwanyaj pa w, pote petèt ide pa w tou sou de bagay ke ou ta renmen ki fèt atravè emisyon sa a. Byen evidamman, n ap antre nan danble nan sijè nou pou jodi a avèk pastè Yvenor Vilpique ke n ap di bonswa e byenvini nan Gratitid. Bonswa pastè Olex, se yon lòt fwa pou mwen yon plezi vrèman patikilye, se tou yon privilèj paske Senyè a akòde n tan sa a kote l ban nou tou posibilite ak opòtinite nou kapab ansanm pou nou, menm si se yon emisyon televize, men kanmenm pou nou aprann. Paske m pa gen entansyon ke m pral aprann ou tout bagay vre, men pito m pral pataje ansanm avèk ou, e m panse ou menm tou ou genyen ke w kapab pataje ansanm avè m. E m salye tout telespektatè yo, e m remèsye le Senyè pou lavi chak teknisyen yo ki yo menm ap travay pou retransmisyon emisyon sa a, à la gloire de Dieu. Bon, jan nou te anonse li, jodi a nou ap trete yon sijè ki yon ti jan delika, pastè Vilpique, èske m ka di l konsa? Delika paske nan sans ke nou prale jodi a, se anpil fwa ke genyen de entèdi, m kapab di. Genyen de baryè, genyen de blokaj avèk de moun an patikilye sou kesyon Sentsèn nan. Dabò, se kisa ki esans Sentsèn nan e poukisa gen de moun yo, ou kapab di yo mete de blokaj pou yo? Ok, efektivman, nan sektè nou an, se yon sijè ki enpe pwoblematik, paske genyen diferant kongregasyon yo ki genyen de pwendvi diferan ki veyikile, ki degaje anndan yo, sa vin rann ke genyen anpil ti diferans oubyen anpil ti kontras ke nou fè fas ansanm avèk. Men n ap di dabò ke kesyon Sentsèn nan, li enpòtan pou jodi a nou pale l, paske li konsène youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan nan wayòm nan e ki genyen twa bi dèyè l. Premye bi a, se sa ke nou ta rele yon souvni. E dezyèm nan, daprè nòt ke m gen la, se kominyon. E twazyèm nan, se yon antisipasyon a wayòm lan. Lè di se souvni, chak fwa ke nou ap patisipe nan repa Sentsèn nan, m byen kontan ke nou gentan byen vit rive nan yon mo ki ekstrèmeman enpòtan ki se repa. Chak fwa ke n ap patisipe nan repa sa a, li dwe fè nou sonje. Paske nou patisipe ladan l pou n raple n. E Jezi te di, Faites ceci, nou pral wè sa un peu plus en détail après, en mémoire de moi. Sa di, chak fwa ke n ap patisipe nan repa sa a, nou dwe genyen aspè souvni nan panse nou. Nou dwe sonje poukisa, sa k fè sa, apati de ki lè. Ok, kesyon souvni lan, li dwe an evidans. E dezyèmman, se kesyon kominyon an. Se ke li dwe genyen aspè kominyon an paske se youn nan bi Sentsèn nan. Se pèmèt ke nou ka kominye ansanm espirityèlman avèk Senyè a. Sonje byen, li gen de pati, ansanm e avèk Senyè a. Toutfwa, nou pral konprann ke poukisa Jezi yon lè te di li p ap janm bwè diven sa a avèk nou ankò jiskaske l retounen. E pandan ke la, mwen di, n ap kominye ansanm e avèk li. Èske sa ta vle di l ap manje pen an, n ap manje pen an ansanm e avèk li, epi diven an, n ap manje l ansanm, pa avèk li? Non. Se paske jisteman, lè Jezi t ap pran sa ke n rele repa sa a ansanm avèk disip yo, e sa, tande l byen, silvouplè, e sa li ankò yon lòt bagay ki pwoblematik nan milye kretyen an, nan legliz nou yo, kote gen moun k ap fè yon diskisyon ki an reyalite pa kanpe sou anyen. Poukisa k fè m oze di l pa kanpe sou anyen? Se paske yon seri de moun di se pou yo pran Sentsèn nan nan yon sèl vè. Paske pou yo, yon sèl vè a siyifi inite. Bon, si se te vre. E gen yon seri de lòt ki di, pou yon kesyon dijyèn, yo pran Sentsèn nan nan plizyè vè. Bon, m konprann kesyon dijyèn nan, paske yo di lè Jezi t ap bay li a, menm si l te pran l nan yon sèl vè, sèt, daprè yo, men se te yo 12 sèlman, l pa t anpil. Men jodi a, legliz nou yo gen anpil moun. Mentenan, si gen pwoblèm ijyèn anndan legliz yo, se deja yon pwoblèm, paske pa ta dwe gen pwoblèm ijyèn. Bib la gen twòp prensip ke li etabli sou kesyon ijyèn pou nou ta gen pwoblèm ijyèn pandan n ap pran Sentsèn nan. Sa vle di gon travay ki pa fèt. Gon travay ki pa fèt. E si gen de moun ke nou panse ki pa ta dwe kapab bwè nan menm vè, gon lòt travay ke nou ta dwe fè pou nou rann ke moun sa yo kapab ka bwè nan vè a. Men brèf, n ap rete sou pati sa a la. E sa n dwe konnen se ke lè sa a, pa t genyen yon sèl vè lè Jezi t ap fè repa sa a avèk disip yo. Paske pa gen yon kilti, menm sa ki pi ansyèn yo, kote ke nan yon fèt, tout moun, m te ka di pito, tout nèg bwè nan yon sèl boutèy, oubyen tout moun bwè nan yon sèl vè. Non. Pa bliye, lè Jezi t ap pataje repa sa a avèk disip yo, se te yon fèt, e yon fèt anyèl. Yo rele l tou, bon, Pak se vrè non l, men se yon festival. Festival, se yon bagay ki ekstraòdinè. Egzakteman. Mentenan, ou wè lè Jezi te di disip yo, ale al prepare l. Nèg yo pa t mande kisa ki nesesè pou yo prepare l, yo pa t poze kesyon sou sa, paske se yon bagay ke yo konnen, se yon bagay ke yo leve ladan l chak jou. Yo te konnen sa yo pral prepare a. Nòmalman, chak nèg te genyen 4 vè devan yo. Lè moun yo ap li nan Bib la, yo wè Jezi pri lakoup. Piske l di lakoup, yo menm yo panse ke se koup Jezi te leve anlè a, sèt te gen yon koup, men sa se gran, sa n te ka rele isi, yo rele l karaf. Moun andeyò ta ka, pou yo konprann, ta ka di kafetyè. Se sa ki kenbe, ki genyen diven an ladan l lan. Se li menm Jezi te leve anlè. Apre sa, Jezi pase l bay disip yo, men se pa li disip yo leve met nan tèt yo. Donk, kounye a la, l te ka di, yon boutèy. Wi, se tankou Jezi leve boutèy la anlè, epi li fin priye, li beni l, epi l pase l, epi chak nèg vide nan vè yo. E selon koutim nan, depi nan ansyen tan an, chak moun genyen 4 vè devan yo. E se lè Jezi rive nan katriyèm vè la, e siyifikasyon katriyèm vè la, Jezi di, m p ap pran vè sa a avèk nou, jiskaske m retounen. Men lè sa a, Jezi gentan pran 3 vè. Ok, men kounye a, twazyèm bi ki genyen dèyè kesyon Sentsèn nan, se antisipasyon wayòm nan. Se tankou chak fwa ke nou patisipe nan repa sa a, nou antisipe a manifestasyon fizik wayòm nan ki deja prezan la espirityèlman. Se ke lè ou mete entèdiksyon, entèdi a yon seri de moun pou yo pran Sentsèn nan, kèlkeswa moun nan, an reyalite, ou refize l manifeste souvni de sa Jezi fè pou nou alakwa. Se sa ou entèdi l fè. E pou Izrayèl, yo menm yo gen de bagay yo sonje lè ke y ap patisipe nan repa sa a. Y ap sonje lè Bondye te delivre yo an Ejip, men tou y ap sonje lè ke Jezi delivre yo anba peche a. Men, nou te kapab di l pou nou tou, paske nou vin fè ansanm avèk Izrayèl nan Kris la yon lòt kreyasyon e yon sèl pèp. Paske nou grefe sou Izrayèl nan wayòm nan. Oke? Mentenan, ou pa sèlman mete entèdi pou moun nan gen souvni sa a, oubyen fè rapèl sa a. Men, ou anpeche moun nan tou pou li kominye avèk le maître. E se la moun yo baze yo menm sou kalite moun yo. Men Jezi pa t janm mande pou nou te baze sou kalite moun yo. Men paske se pa moun k ap prezante sakrifis la ki dwe enpòtan, men se kalite sakrifis la ki dwe enpòtan. Jezi te di pou n fè sa parapò a li, non parapò a nou. E twazyèmman, nou anpeche moun nan pou l kapab antisipe, wè, nan objektif, nan bi pou l antisipe a wayòm Bondye a ki gen pou l manifeste fizikman sur la terre. E n espere se pa ta lontan. Yes. Pa bliye ke ou konekte emisyon Gratitude e jodi a n ap pale de yon sijè ki ase enteresan, ki se lasèn oubyen la Sainte Cène. E nan deba nou jodi a, ou ka remake chak fwa n ap pale de lasèn, nou pale de yon repa. Donk, lasèn oubyen cena de laten sinifi soupe oubyen yon dîner de soir. Donk, chak tan n ap pale de repa, lasèn se yon repa, se yon senp repa. M kapab di ke l ye. Bon, talè ou sot antre nan yon sijè ki ase enteresan, e m panse ke zanmi yo kapab poze kesyon. Anba nan nimewo sa a ou wè k ap pase anba ekran an, ou kapab ekri nou. Si toutfwa sa ta enterese w pou ke nou debat yon sijè sou Pak, la Pak, kòman Pak te konn selebre, kisa Pak la ye, etsetera. Donk ou ka ekri nou, temwanye anba videyo sa a, di nou kisa ou ta renmen nou pataje avèk ou kòm sijè. Nou pral, n ap chèche e n ap debat sijè sa a pou ou. Men pa bliye jodi a n ap pale de la Sent Sèn. Ki jan de moun ki ka pran repa sa a? Ok. Nòmalman se tout moun ki ka konsyan de kisa repa ye. Men pou n byen reponn kesyon sa a, ann al nan orijin Sentsèn nan. Apati de ki kote Sentsèn nan? Paske nou pa t jwenn mo Sentsèn nan avan legliz primitiv la, nan ansyèn alyans la. Nou jwenn se nan un moment, se nan Egzòd chapitre 12, lè ke Bondye ta pral delivre Izrayèl an Ejip. Li ba yo enstriksyon sa. E gen anpil enfòmasyon enpòtant pou nou konprann yo nan Sentsèn n ap fè jodi la, fò n konprann sa ki te bay kòm enstriksyon nan Egzòd chapitre 12 la. E nou pa bezwen prese nan sa. Nou bezwen byen, byen, byen konprann sa bagay la te ye. Letènèl di a Moyiz e a Aawon dan le peyi Dejip. Nous sommes dans Exode chapitre 12 à partir du verset premier. Ce mois-ci sera pour vous le premier des mois, il sera pour vous le premier des mois de l'année. Et en partant, oh mon Dieu, tèlman gen revelasyon nan pawòl Bondye sou Sentsèn nan, sou kominyon an, men se sitou lè nou baze sou esans repa a. Pa sèlman sou fòm nan. Pa tankou nou ta vle di fòm nan pa enpòtan. Men le pli souvan, nou tèlman baze sou fòm nan, nou pèdi vrè sans esans lan. Bon, kanmenm. Nou pèdi esans lan. Paske tande, gen fòm nan, gen fon an. Pa egzanp, lè n ap eseye defini Sentsèn nan, epi w ap wè gen ansiklopedi, depandaman de sous de rechèch ou a, ka di w se repa di swa. Sa te ka fè w panse ke sèl lè w ka fè l se leswa. E jisteman, lè Jezi t ap fè l la, se te oswa. Men majorite selebrasyon an ann Izrayèl, yo fèt o kouche di solèy. Ok. Men mentenan, sa n dwe konprann, se kisa repa a ye ki dwe pi enpòtan ke nan ki fòm n ap fè l. Paske lè w respekte fòm nan, pandan ke ou pa byen disène fon an, se yon pwoblèm. Egzakteman. Lè w eseye fè tout efò pou respekte fòm nan, epi ou pa menm pote atansyon pou disène fon an, se yon pwoblèm. Lè n ap fè l, Fason nou òganize l la kapab se fòm nan. Men sa moun yo ki ap respekte tèl ou tèl fòm dwe konnen, se sa ke y ap pran, sa ke y ap patisipe a, ki sa l ye pou yo. Sa fè m konprann, oubyen sa fè m sonje istwa Kayen avèk Abèl, avèk ofrann ke yo t ap pwopoze. Lè Bondye pran ofrann Abèl la, de manyè agreyab, etsetera, epi li repouse pa Kayen, defavorab avèk Kayen. Donk, se pa ofrann nan lan li menm ki te, e pa ofrann nan lan li menm, men se atitid moun yo tou genyen nan. Ofrann lan enpòtan nan kesyon Kayen an, ofrann lan enpòtan, sèt, kalite l chwazi a, paske ou wè l te chwazi yon ofrann ansanglante, sa li gen yon siyifikasyon, men se swen li te pran ki ajoute valè a ofrann lan. Sa n ap fè yo, wi, men ki swen nou pran pou n fè yo, se ekstrèmeman enpòtan. Mentnan, ann ale ankò pou nou dekouvri verite ke nou vle wè nan Exode chapitre 12. Maintenant, on va continuer à partir du verset 2. Li di, Parlez à toute l'assemblée d'Israël et dites, Le 10e jour de ce mois, on prendra un agneau pour chaque famille, un agneau pour chaque maison. Ok. Un agneau pour chaque famille et un agneau pour chaque maison. Deja la, nou konprann ke antite ke bagay la destine avèk la, se fanmi, mezon. Mentnan, yon fanmi konstitiye de kiyès? De manman, Si n pa ta pran fanmi an branche, papa, pitit. Se manman, papa, pitit. Sa vle di, pa t gen enklizyon. Padon, pa t gen eksklizyon. Sa vle di tout moun te enkli. Se te manman, papa, pitit. Èske sa byen rantre nan zòrèy nou? Jiska mentnan, nou prale klè. Ok. Se di se manman, papa, pitit. Tout moun ki nan mezon an te gen pou yo te patisipe. Epi l di, si la maison est trop peu nombreuse pour un agneau, on le prendra avec son plus proche voisin. Selon le nombre des personnes, vous compterez pour cet agneau d'après ce que chacun peut manger. Ankò la ap ban nou entansyon ki genyen dèyè sa, se ke se tout moun. Konpreyansyon, ide a, se ke tout moun. Selon kantite moun ke chak kay genyen. Vwala, e selon kantite chak moun ka manje. E la, sa dwe kòmanse eklere lantèn nou sou yon bagay enpòtan. Se ke se te vrèman yon repa. Alò, se pa toutafè sa ke nou genyen jodi a, ki plis yon senbòl. E sitou, y ap pale de vyann. Vwala, ok. Ok. Mentnan li di, o vèsè, on est au verset 5 maintenant, li di, ce sera un agneau sans défaut, mâle âgé d'un an, vous pourrez prendre un agneau ou un chevreau. Vous le garderez jusqu'au 14e jour de ce mois, et toute l'assemblée d'Israël l'immolera entre les deux soirs. La, nou vin gen yon lè sa t ap fèt. Entre les deux soirs. Men entre les deux soirs, ou konprann se tout yon jounen. De yon swa, pakouri tout yon jounen a yon lòt swa. Mentnan, ou wè la, sa pral eklèsi w sa w pral vin jwenn nan nouvèl alyans lan ki pral vin ap pratike nan legliz primitiv la. Ok. Mentnan, la sa pou konprann, youn nan revelasyon ke m pa t vle twò pase sou li, se lefè ke Izrayèl nan moman an Ejip te nan yon tan nan tan an. Yo te nan yon tan nan tan an. Bondye kanpe yo pou l di yo, Celui-ci sera pour vous, oubyen ce sera pour vous le premier des mois, il sera pour vous le premier des mois de l'année. Yo te nan yon tan nan tan an. Bondye kanpe yo pou l ba yo pwòp ajannda pa l. Le pli souvan, n ap diskite, n ap fè tout yon seri de diskisyon, men nou pa janm pote atansyon pou n konprann ke Bondye gen pwòp ajannda pa l pou pèp li. E tout sa Bondye ap bay a pèp li kòm enstriksyon, li ba yo l selon ajannda l. Sa se eleman enpòtan, petèt yon lè n a pale sou li. Men mentènan la nou konprann, se ke se Bondye ki te bay enstriksyon pou Pak la. E sa, depi lè sa a, Izrayèl ann Ejip kòmanse pratike l. Jodi a, lè w ap tande predikatè yo k ap pale, yo konsidere lemonn kòm Lejip. E moun ki nan lemonn yo, yo an Ejip. Ki se yon fason de pale, yon figure de style. Exactement. Men, ki kote Izrayèl te pran Sentsèn sa a? An nou di, an nou poko rive nan Sentsèn, ki kote yo te pran repa sa a? An Ejip. An Ejip. Kounye a la, se pa mwen k pral di w kiyès moun ki ka pran Sentsèn e kiyès moun ki pa ka pran Sentsèn. Se Bib la pou nou fè pale. La a, nan repa sa a, se te tout moun nan mezon an. Kounye a, m pa bezwen pral di w èske timoun ka pran Sentsèn, èske timoun pa ka pran Sentsèn. M panse se tèks sa yo ki pou reponn. Dezyèmman, se te ann Ejip yo te ye. Wi. Donk, se pa t sèlman Izrayelit ki te ka manje. M pa di se pa t sèlman Izrayelit. Sa se yon enstriksyon ki te bay a Izrayelit. Men, si sa te rive, yon Ejipsyen te twouve l anndan kay Izrayelit yo, Jwif yo, Ebre yo, li te manje la, e menm si li te yon premye ne, lè zanj destriktè a, zanj ekstèminatè a t ap pase, li l t ap gen lavi sov. Tou senpleman poukisa? Paske san anyo a. Pa paske l fè pati pèp la, men paske li kote san an koule a. Yes. Èske sa va? Yes. Yes. Pa paske l fè pati pèp la, men li t ap pwoteje paske jisteman li kote pèp la safe la. Li kote pèp la kache a. Wow. Mentnan, nan kesyon Sentsèn nan, n ap konprann ke depi la Izrayèl kòmanse pratike l. E lè Jezi t ap fè sa jodi a nou vin bay non Sentsèn nan, se te fèt sa a, Pak, ke yo fè chak ane a, nan premye mwa nan kalandriye ke Bondye te ba yo nan Egzòd chapitre 12 sa a, nan katòzyèm jou nan premye mwa a, se li Jezi t ap selebre ak disip yo. E se sa k fè Jezi, ban m di pito, sa k fè disip yo pa t poze kesyon sou sa yo pral fè a pou yo konn kòman pou yo prepare l, se paske depi yo piti, yo leve nan pratik sa a, yo konnen l. E sa k fè lè y ale, yo annik prepare l, yo konn tout sa k te dwe nan meni an. E yo te konnen ke chak nèg te dwe gen kat vè devan yo. Sa ki te diferansye repa sa a ke Jezi t ap pran an avèk sa chak fanmi, chak mezon t ap fè ann Izrayèl lè a, se paske dwe gen yon sèvitè ki dwe bay sèvis la, ki dwe fè asire sèvis la, ki dwe. La, ou di yon bagay la, m pa vle ke oditè yo pase sou, telespektatè yo pase sou li. Donk, nan moman Jezi t ap bay, t ap pran repa sa, se pa sèlman Jezi avèk disip yo ki t ap pran repa, se te nan chak fanmi, nan chak fanmi, nan chak fanmi ann Izrayèl, nan moman sa, te gen menm repa, vwala, ni granmoun, ni timoun, tout moun t ap manje. Tout moun t ap patisipe. E menm si, kòm se yon fèt, wi, sa vle di menm moun ki te vin nan fèt la ki pa t jwif, yo t ap manje. E se yon fèt ki dire 7 jou, se yon festival. Sa vle di, w ap jwenn genyen de dyaspora, jwif ki pa t la, ki rantre pou selebrasyon sa a, e w ap jwenn tou de moun ki se etranje ki vini e ki patisipe. Yo pa janm gen pwoblèm lè yo patisipe. Men sa ki pral reprezante yon antrav nan konpreyansyon nou isit, patikilyèman avèk kesyon Sentsèn nan, se lèt Pòl pral ekri nan 1 Korentyen 11, chapitre 11. E ke moun yo fè l devni doktrin, pandan ke se yon lèt koreksyonèl. Paske men sa k te genyen kòm sitiyasyon. Premye kote kesyon repa te poze pwoblèm, se te nan legliz Jerizalèm nan. Nan legliz, nou te ka di legliz mè la. E se sa ki ta pral fè ke disip yo te pran desizyon pou enstitiye dyak, ministè dè dyak. Paske, lefè ke moun yo te nan yon lojik, y ap tann Jezi pral retounen byen vit, epi yo vann tout byen yo genyen pou yo kapab manje l ansanm, ebyen, nan mete ansanm sa, lè ke manje ap separe nan asanble a, gen nèg ki genyen gwo gwo ponyèt, ki rive manje anpil, kèk fwa menm depase, nou te ka di, epi gen moun ki pa rive jwenn. Men kesyon manje a vin poze pwoblèm. Men ou konnen, se pa la sèlman kesyon manje poze pwoblèm. Ou sonje se yon kesyon manje ki mennen nou la tou? Wi. Nan jaden Edenn nan. Wi, manje, manje. Se poutèt sa, kesyon Sentsèn nan vrèman enpòtan. Oh, on va retourner là. Se yon konsomasyon ki mennen nou la. Wi. Nou dwe bay tout enpòtans a konsomasyon Sentsèn. Yes. Men an nou rete la. Nan legliz Jerizalèm nan, te gen yon pwoblèm kote ke moun yo ap fè bouskilad pou manje. Men sa li ye. Moun ki konvèti k ap goumen pou manje. Des frères et sœurs bien-aimés, nouvellement convertis à Christ. K ap goumen pou manje. K ap goumen pou manje. Pou yo manje plis. Sa k pou manje plis. Finalman, gen moun ki jwenn anpil. E gen moun ki pa jwenn. Kounye a la, disip yo, apot yo vin rezoli, yo di, men, fòk nou ta al asire lòd nan kesyon manje sa a. Men nou pa ka fè sa. Nou pa ka kite sa ki pi enpòtan an, ki se predikasyon an, ansèyman ak lapriyè a. Yo di, wè la, se pa t Bondye. Men toutfwa, nou konnen yo te gen Lespri Bondye nan yo, se yo menm ki deside ke y ap chwazi 7 moun ki gen yon bon temwanyaj, kesyon temwanyaj la enpòtan, e ki ranpli de Lespri pou yo kapab jere kesyon manje a. Paske kesyon manje a te poze pwoblèm. Ah, ministè dyak la pran nesans paske koze manje a te poze pwoblèm. Poze pwoblèm ki kote? Nan mitan de frè e sè ki konvèti. E ki gen Lespri Bondye. E, wi, se nan youn nan moman kote ke Lespri Bondye te pi an vòg, te pi t ap mouvmante. Youn nan tan kote ke n t ap eksperimante, legliz t ap eksperimante la prezans de Dye tèlman entans. Sa pa t anpeche. Wi, anpil mirak ap fèt. Men lè manje a ap separe, sè frè byeneme ranpli de Lespri. Ay. Bay pwoblèm. Sa son bagay ki enteresan e m panse ke son sijè ki ta dwe fè yon deba anndan emisyon sa. Finalman, nou pa gen kesyon manje a. Sijè k ap fè deba. Kesyon manje a. Bon, kounye a nan legliz yo, nou pa tèlman gen pratik sa. Non men, paske kontèks la vin chanje. Anpil fwa, gen de pwogram oubyen de aksyon de gras k ap fèt anndan legliz, donk ki bay ti kè sote. Non, men, e disip yo, e apot yo, yo te rezoud pwoblèm nan. Wi, avèk dyak. Avèk dyak. E se dyak yo ki pou fè travay yo. E si yon legliz pa gen separasyon manje, separasyon de bagay, nou pa panse ke li nesesè pou yo gen dyak, paske dyak yo se te sa yo te gen pou yo te fè. Men toutfwa, sa kapab adapte de yon ministè a yon lòt. Mentnan, pral vin gen yon lòt legliz ki pral gen pwoblèm nan kesyon manje. E se p ap sèlman nan lè genyen separasyon manje, tankou lè y ap fè bifè pou moun manje nòmal, se lè y ap fè selebrasyon Pak, lè y ap fè selebrasyon Sentsèn nan. Se lè sa a, nèg yo vini, oubyen mesye dam yo vini, tankou de moun ki tèlman grangou, ki vin ap bouskile moun nan legliz Korent lan pou manje. Sa vin kreye yon pwoblèm kote ke moun aje yo, moun ki pa twò gen fòs, ki pou al nan bouskilad pou yo jwenn nan repa a, yo pa rive jwenn. Mentenan, sa ki klè ke n dwe konprann, se ke Pòl te ekri lèt sa a voye nan legliz Korent paske te gen pwoblèm manje. Se di, antre sè frè byeneme de legliz, oubyen nan legliz Korent lan, lè y ap pran repa sa a, ki te sipoze gen 3 bi dèyè l la, souvni, kominyon, antisipasyon a wayòm lan. Ke se sa yo sipoze genyen nan lespri yo, ke se sa yo disène sa repa sa a reprezante pou yo a, ebyen, yo menm yo vini, y ap goumen pou manje a. De tèl sòt ke nan sa k te sipoze repa kominyon an, sa n rele Sent Sèn nan, se yon bouskilad li te ye, se yon dezòd li te ye. Nèg manje vant plen, konprann sa. Se paske nou pa li avèk Lespri n sanktifye. Pòl di, si nou bezwen manje anpil, tou manje lakay nou. Poukisa? Paske poze kesyon, sa k te poze kòm pwoblèm, se te yon kesyon de manje a. E Pòl pral di, si nou manje l de manyè endiy, e la a gen yon pwoblèm. Nan Bib Louis Segond an, li di, si nou manje l endinyman. La a se yon pwoblèm. Tèks orijinal la, vrè tradiksyon an pa endinyman. Se de manyè ou de fason endiy. De manyè endiy avèk endinyman se de bagay diferan. Si w di endinyman, sa byen vit fè referans a la pèsòn ki pran. Men si w di de manyè endiy, se a la fason don la pèsòn pran. Mentnan, Pòl pa t ap repwoche moun yo oubyen li pa t ap egzòte yo pou yo, men pou fason y ap pran l lan. Se fason y ap pran l lan ki te mal. Donk, se pa t moun yo ki te endiy, men se pa t moun yo ki te endiy, men se fason y ap pran l lan ki te endiy. Donk, lè vèsè a di moun yo pou yo analize yo, yo menm. Vwala! Analize a, paske, e se la, bon, bon, tou klarifye yon bagay pou ou. Se la gen moun ki pa dakò pou timoun yo pran sentsèn, paske yo di timoun pa kapab analize. Ou pa ka gade tèt yo yo menm. Non men, yo panse yo menm yo ka analize paske yo granmoun, e timoun pa ka analize paske yo timoun. Men ekoute, ou pa konn wè granmoun ki aji pi mal pase timoun? E timoun ki aji pi byen pase granmoun? Ki gen pi bon sans pase granmoun? Non, se pa paske timoun yo timoun ki fè yo pa ka analize. Yo pa ka analize paske nou pa ansenye yo sou sa Sentsèn nan ye. E granmoun yo, yo gen dwa pa ka analize tou. Yo gen dwa pa ka disène sa Sentsèn nan ye. Paske Pòl te di, se pou nou disène. Wè, gen moun ki panse ke timoun yo pa ka disène paske yo timoun. Men non! Pou moun nan rive disène a, se konesans pou l genyen. Se enfòmasyon pou l genyen. Se pou epwouve yo tou. Vwala. Men, sa ki ekri nan tèks la, li di, pou nou disène. Wè, Pòl te di, sa Pòl te di a nan Ebre a, lè w tradui l byen, se pwouve pou w apwouve. Se di poukisa w dwe pran l. Se pa di poukisa w pa ka pran l. Pòl pa t di pou nou jije tèt nou pou nou pa ka pran l, non. Se jije nou pou nou ka pran l. Pòl pa t ekri moun yo pou yo pa t pran Sentsèn nan. Li te ekri yo pou yo te pran l e pou yo te pran l byen. Men m di w deja e montre w, alorijin, lèt Pòl la, se te yon lèt koreksyonèl, paske te gen yon pwoblèm nan fason moun yo t ap pran l lan. Paske, lè yo t ap pran l lan, se pa yon kesyon de souvni an memwa de Jezi. Non, se pa t yon kesyon de kominyon. Dabò, se te yon dezòd total li te ye. Se pa t de moun yo ki t ap pran l paske yo santi yo vin, y ap antisipe nan yon wayòm ki deja prezan e ki pral vin etabli fizikman. Non, se yon kesyon pote boure vin pran manje. Mentnan, pa t gen okenn sans de kominyon, de souvni ou de antisipasyon a wayòm Bondye a ladan l. E se sa Pòl t ap korije. Donk, pa bliye ke ou konekte emisyon pa w la ki se Gratitid. Donk, nou rive nan dènye liy dwat, m kapab di, emisyon an pou jodi a. Donk, jodi a, nou gen avèk nou pastè Yves Norvil Pic, ke n ap debat sou yon tèm oubyen yon sijè ki ase enteresan, ki se lasèn. E jodi a, nou kapab konprann ke dimansyon pou moun pran repa sa a, se pa yon kesyon de laj, se pa yon kesyon de kote w ye, men se ki dispozisyon, ki fason ke w dispoze pou pran sentsèn sa a. Se pa ou menm, men se fason ou wè Bondye. An nou di, se pa parapò a ou, se parapò a Kris. E si w pèmèt mwen, m ap di sa, e m vle adrese m a nou chak k ap tande oubyen k ap gade emisyon sa jodi a pou m di, ekoute byen, lè nou byen etidye la parole de Dieu, Egzakteman jan yo konn ap stimile nou pou nou pran Sentsèn nan byen an, se egzakteman konsa moun pran Sentsèn mal. Paske lè sa a, yo fè n fè apèl, oubyen yo refere nou, yo envite n refere nou a jistis pèsonèl nou. Nou pa pran Sentsèn nan pa rapò a jistis pèsonèl nou. E si nou ta vle pran l pa rapò a jistis pèsonèl nou, nou fè sa Jezi te fè sou kwa a pase pou anyen. E si nou fè sa Jezi te fè sou kwa a pase pou anyen, nou dechi de la gras. Nou pèdi sali a. Amèn. Men, nou dwe pran l pa rapò a Kris, an souvni de li ki libere nou e ki libere limanite antyè de peche a, e n ap fè sa an souvni de li menm, e n ap fè l tou paske se yon repa ki fèt ke nou kominye ansanm e avèk Lesenyè. E chak fwa nou patisipe nan repa sa a, li pèmèt ke nou antisipe nan wayòm Bondye a ki deja prezan, paske Lesentespri li la depi Lapannkot, e tou nou konnen wayòm sa a, l ap vini etabli fizikman finalman. Mwen ap la, mwen espere ou menm tou w ap la nan gran jou sa a, ki petèt pa lwen pou l rive. Amèn, amèn. Donk, zanmi, kamarad, frè m, sè m yo, donk se yon plezi pou nou pou ke nou pote pou ou emisyon Gratitid. Donk, nou rive nan bout nou pou jodi a. Si toutfwa emisyon sa a kapab pou ou yon moman de temwanyaj, yon fason pou ou pou ede w avanse, ou kapab ekri nou nan nimewo telefòn ou wè k ap pase anba ekran yo. Si toutfwa tou ou vle ede emisyon sa a kontinye fèt, enben ou kapab rele nou, ekri nou, WhatsApp, sou rezo sosyo yo tout nou la, swa sou YouTube, sou TikTok, sou tout rezo sosyal yo, ou kapab tape Alove TV, epi w ap ekri nou, fè nou konnen kòman ou wè emisyon sa a, kisa ou ta renmen emisyon sa a fè pou ou, e ou kapab ban nou tou sijesyon ou, epi n ap tann yo. Donk nou pral priye Bondye avèk pastè Yvan Vilpi pou nou mete bout a emisyon nou pou jodi a. Papa Bondye, o non de Jezi, nou di w mèsi enfiniman paske w sove nou. Mèsi paske ou sove fanmi nou yo e w sove nou tout. Ou sove paske w se yon Bondye ki panse an tèm jenerasyonèl. Depi nan ansyèn alyans lan, nou te wè kòman lè w chwazi yon moun nan yon fanmi, entansyon w se rive sove tout fanmi an. Mèsi paske w sove fanmi nou yo. Papa, mèsi paske w sove sila yo k ap gade emisyon televize sa a jodi a. Mèsi paske sali rantre lakay yo jodi a. Paske jodi a se jou sali a. Mèsi paske ou se yon Bondye ki relasyonèl e ki kominikatif. E ke ou vle pou kapab toujou pataje avèk pitit ou yo. Papa, nou priye w pou benediksyon w kontinye rete sou nou. E se pou l rive lakay chak moun ki yon jou rive tonbe sou emisyon sa a. Pè, nou mande w tout gras sa yo. E nou konnen w ap fè plis ke sa nou mande w. Paske w di nou pa bezwen miltipliye mo lè n ap priye w. Paske w konnen deja tout sa nou bezwen. Ou se yon papa responsab. Mèsi paske w tande priyè nou e w egzose nou. O non de Jezi. Amèn. Mèsi avèk Pastè Yvenord Vilpique pou prezans li jodi a nan emisyon Gratitid. Donk nou kase randevou pou ou pou yon lòt emisyon konsa ankò. E pa bliye, kontinye ekri nou, rele nou sou tout rezo yo, sou YouTube, sou TikTok, sou Facebook, Alove TV. Donk se nou menm. Donk ekri nou, rele nou, n ap tann ou. Mèsi bokou.